Bèl manman. Ou pa sa di, ou pa al nan mache maten an baz. Pandan ou fèk leve la ou lave figi w e kesyon manje w ap poze. E pa kesyon manje non. E pa sa di ou pa fè anyen jodi a. Ou pa lave m lave la. Ou pa wè travay m ap fè? Ay, ou pa fè anyen jodi a ki fèt kiyès? Fèt frè Gab, fèt frè Gab, fèt frè Gab. Non, ou pa fè anyen, sa di fèt moun nan, moun ap fete kounya la ou menm etan kon jèn k ap fè bon bagay sou rezo sosyal la, ki gen trè bèl enspirasyon. Jodi a fèt nou pa deside fè anyen pou ta fè yon bon ti manje, ou pa deside fè anyen jodi a. M pa konprann sa w vle di an non, fèt frè Gab, kisa, se kisa, ki bò l ye, ki bò l rete? Menm lè, tande, zanmi m nèg la ye, menm lè l pa pre, kounya m di konsa ke menm si m pa pre l, m ap fè yon nouriti an memwa de li menm pandan ke l ap fete, li di konsa ke l ap pote yon nouvo mizik jodi a, wè la mwen menm, wè la wè e frè Gab m ap tèt jodi a, li di l ap pote yon nouvo son, kounya m di konsa m ap fè yon nouriti an memwa l antanke zanmi pou m montre rekonesans mwen anvè li. Non, w ap fè yon bon manje tankou diri sòs pwa legim. Kounya w ap fè bon ji pou fèt la. Pou fèt la w ap fè l, e pa pou mwen w ap fè l non sè m, e pa pou mwen w ap fè l non. E li k ap fete wi. E li k ap fete, e li k ap fete, e li k ap, mwen k ap fete a, mwen k ap fete a. Mwen k ap fete a, mwen k ap fete a, mwen k ap fete a. Aah! Èske se pa zanmi madanm li ye? Èske se pa zanmi madanm nou ye? Èske se pa zanmi madanm ou ye? Wi ou non? Enhen, ah, ou pa konn fè zanmi. Ou pa konn fè zanmi. Trèt, trèt, trèt ou ye. Trèt ou ye. An fèt, fèt mari sè Gab, kounya la pou pa ka fè anyen lakay ou pou manje, pou pa ka fè anyen lakay ou pou fè yon bon ti fèt tou. Menm lè ou pa pre moun nan kounya la, etanke pou kapab montre ke moun nan, nou rete konekte, m konn sa m ap di a. Nou ret konekte, konekte m bezwen ret konekte avè w. N ap ret konekte ansanm avèk yo. E kounya, nou pral tande mizik la san manje, nou pral tande mizik la san manje. Fèt moun nan, fèt moun nan li menm ki ta sipoze, nou ta sipoze pote ba li, li pote ban nou kounye la, kounye la, kounye la, kounye la, kounye la, kounye la, kounye la ou pral tande mizik la gratis. Kounye la mwen tou fè yon bon ti manje, fè yon bon diri gra. Sa vle di ke mete bon ti sòs pwa, mete bon ti legim kounye la, kounye la pou n ap manje ansanm, pou n ap di frè Gab, joyeux anniversaire. Etanke siy de rekonesans, etanke kretyen, etanke moun de la fwa, ou pa vle fè l. E pa manje, frè, fèt frè Gab. Si se, wè, an verite, 3 fwa, si se pa t fèt frè Gab, m pa t ap di anyen maten an. E fèt li, e fèt frè Gab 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 li. E ki pwoblèm? Ki pwoblèm ye la, sè m? Ki pwoblèm ye la, sè m? Ou pral cho baz, ou pral, e pa fèt frè Gab la k ap pase nan gagòt la, e pa fèt frè Gab la k ap pase nan gagòt la, n ap fè fèt pou frè Gab, n ap fè fèt pou frè Gab, li pa pre nou vre, n ap fè fèt an memwa de frè Gab, pandan ke le bò. Li pa mouri. E lè. Li pa mouri. Epi kijan m kapab di sa? N ap fè l nan non l, n ap fè l nan non li, n ap fè l nan non, ok, n ap met, n ap met, n ap drese, n ap fè manje a nan non frè Gab, n ap drese l nan non l. Fè l nan non l, n ap drese l nan non l. Fini. Ap vin di bagay.